Yo men, gon bagay pou m di w wi papa. Ay la. Men avan tou frè m konnen se landjèz wi papa. Veye bouch ou menn. Kot bouch mwen ye? Ki kaka misye ap fè m la menn? Bon landjèz vre. Yo tande non men, tande non. Yo, madanm Jigi a menn. Lòt jou manzè vin lakay la menn. Manzè gen kadejak manzè te vle fè sou mwen menn. Men m pa ka refize menn. Ou konprann? On fim w ap viv la? Sa m avè w la wi menn. Ou pa janm pa fè moun serye menm nèg. Sa vle di pou di m, ou kouche, monchè. Ou plimen madanm JP? Yo. Sa m fè m pa ka refize non baz, gason m ye wi. Zanmi, zanmi nou JP ye menn. Ah, monchè, ou mechan menn. Yo, ban m di w byen frè m. Ban m di w yon bagay, wè. Ou pa bezwen menm ale pi lwen nan fim w ap jwe la. Pase, m wè m konn di koze, m konn di m e pa mwen di yo, sa bon. Wè djòl sa m ap di misye sa. M deja konnen se di pou m pa t di w sa ok. Men ann fè yon jan menn pou n pa kite misye pran nan kou a menn paske yo e pa sèl mwen menn prèske tout nèg sou katye a wi pa konnen manzè menn. Ebyen se sa m pral di misye. M ap di misye nou fè krèy ak madanm ay. Ki bagay krèy misye ap pale la menn? Anben e pa krèy nou fè ak madanm nèg la. Nèg la tou piti leve avè nou la zanmi nou 3 menn. Ou ta fè m sa pou menn. Yo yo ban m di w yon ti bagay menn. Yo e pa zanmi misye ye menn. Fò m fè yon jan m di misye sa menn paske pou misye jis fè yon ti detach ak Ebyen, ebyen se sa, fò di sa wi. Bon si w pa di misye sa, m ap di sa pou ou. E kòman m pral fè di misye sa? E si fache? Sa, men si w pa di, m ap di pou ou. Yo, talè, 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 talè. Yo, m gon ide menn. Si misye fache, n ap di s on prank menn. W ap di s on prank? Wè. W ap di s on prank, e pa mwen k ap di s on prank. W ap di s on prank, frè m. Yo. W ap di s on prank, e pa mwen. Ya, men n ap di s on prank, men pase pa reponn m ka. W ap di s on prank, frè m. Yo, yo, m pa. M te nan prank ou? Èske m te nan prank? M te nan krèy ou? Sa fòkè sa ou pa janm pa nan diskisyon. Mwen kanpe la, papa. Yo, men. Pa bay misye lanmou, bòs. Kanpe la. Sa k gen? Pale ak nèg la, pale ak nèg la non. Ki kaka misye ap fè moun la menm? An mèt pale pou ou. Sa k gen mesye? Misye bezwen w, misye gon bagay pou di w. Yo, sa w gen konsa papa? Pale. Enben di men, di. An menm ka di wi. Enben fè misye di w, misye di yo pase. Men nèg yo konn bèl yo di m yo pa vle di m. Kisa k gen mesye? Yo frè. Yo men. Yo men. M gon bagay m di w la men. M ap tande w wi frè. M pa vle, m pa vle sa. Yo, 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 kite m pale non papa. Tande misye ak atansyon wi frè m. Kaka misye ap fè mwen la mesye. Tande misye ak atansyon. Kite li pale non. Yo tande non men. Monchè. Yo ti damò la men. Monchè, misye, banm pale vit. Pale, pale. M wè sou mod kanpe, mod kanpe de tanzantan. Misye plimen madanm ou granmoun. Kòman plimen? Di se manti men. Yo, yo, talè non. Yo di se manti men. Yo di se manti men. W ap toufe m wi menn. W ap toufe m. Bon m di w bagay w ap di se manti. Yo, misye, misye, e pou sèl fwa ankò non frè. A di se manti. E pou sèl fwa ankò, e pa sèl fwa non papa. Ban m esplike w frè. Yo men, ou fucking manke toufe m wi menn. Pale non men. Yo, m wè la fò wi menn. Kòman? Pa e di pou yon fanm menm ou tap touye m menn. Kòman wè la fanm? Demen fanm m pa nan jwèt non. Yo, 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 yon prank bèl la wi papa. Kòman prank lan? Yo, trap, men trap la menn. Trap kòman, kòman prank lan? Men, men, kounye a tou mande misye nan prank lan si li te met kapòt. Pase si li pat met kapòt, w ap okipe pitit pa pou w tande frè m.